Mwen vin la pou m sipòte Izolan. M ap gade Ti Djo ki di, Ti Djo di konsa, ey m vin la m vin sipòte Izolan. Ay Ti Djo wi. M vin sipòte Izolan nan yon bagay ke l ap fè. Ok Ti Djo, nou pa gen pwoblèm avè w, tout sa w di se sa. Sipòte Izolan, ou pa konn kote w ye a, ou pa konn sa w ap fè a. Poze. Nou vin sipòte Izolan. Kontinye sipòte Izolan Ti Djo. Sa w di? Nan masisi yo pa nan, non yo pa, m pa kwè yo fè masisi. Ti Djo t ap ansent deja, l poko, yo poko. Yo poko fè masisi. Y ap travay sou sa. Y ap travay sou sa. Lè w kanpe on jan, kanpe jan an nèt. Sa w ye a, se li pou w ye. Micky kanpe on sèl jan. Se pou w kanpe on jan, se pou w konn kiyès ou ye, kote w prale. Ou pa ka pral nan yon bagay nan dimansyon sa epi se sipòte ou pral sipòte Izolan. Oh oh oh! Gèt manman w. Yo kraze lit la, pran kòb boujwa pou yo fè mach vre. Pa gen yo youn ki avèk pèp la. Nou pa pèdi sponsò yo tout fè lach.